Jeff Canaan. Èske w konprann? Tout nèg sa yo, yo respekte Jean Bertrand Aristide. Sa k fè sa? Non, paske se li k bòs la. Pou mwen menm. Se kesyon m ap poze, wi. Donk, Jean Bertrand Aristide, ou konnen non w site sou medya sa a, w a pote eklèsisman bay pèp la. Paske kòman fè ke menm nan simityè, ok, Parc du Souvenir ki sou Taba, ke mwen menm manman m mouri depi 2 zan, mwen gen yn manman m bezwen al mete akote kadav papa m nan tonm lan, nou pa ka ale Parc du Souvenir. Tandiske Aristide li menm ka monte l, ka desann, ok, li ka fonksyone biznis li, li pa janm enkyete. Tandiske tout moun Taba enkyete. Menm anbasad amerikèn enkyete. Paske yo te vin tire nan anbasad, ou wè te mete, yo menm di pèsonèl anbasad amerikèn, mesye, si nou pa, kòm nou pa enpòtan, nou mèt ret lakay nou, n a fonksyone a distans. Sou Zoom, nou pa bezwen vini nan biwo. Donk, pou mwen menm, gran anbasad amerikèn, milyon 20 envestisman, pa ka fonksyone, e tandiske Aristide li menm, kè kalm, kè pòpòz, ou konprann, ok, misye ap opere lakay li, e l ap opere nan inivèsite a. Èske sa pa vle di se relasyon l gen ansanm avèk mesye sa yo depi oparavan oubyen se bagay k ap fèt kounya la? Non, ekout, si ou se yon bawon, ok, Mesye Aristide est le baron de Tabarre, ok, ou se yon bawon, epi chèf la li menm pliye e pou ou, sa vle di ke yo respekte w. Se pa pè yo pè Aristide, sa Aristide reprezante. Sa misye ye? Yon ti pè Sen Jan Bosko ki t ap mande 50 kòb a 2 gouden nan rakèt. Aristide, wi. Wi, misye te pòv an goud, li pa t posede yon mèrd, kounye an misye milti milyardè. Ok, se pa yon ti pasaj nan tèt peyi ki ka pèmèt ou vin milti milyonè. Ou gen anpil zewo dèyè avan la virgil. Èske w konprann mwen? Donk, fò nou ankete. Men kòm pandan 24 an ejemoni lè Clinton ann Ayiti a, oke, se la ke misye fè richès li. Donk, nou menm nou mande, oke, enstans entènasyonal yo k ap se pa an goud non misye milyonè, se an dola. Donk, Etazini gen dwa vin foure dyòl li pou l kesyone kote kòb sa yo soti. Kòman w fè jwenn kòb sa yo pou bati kay la? Kòman w ka fè jwenn kòb sa pou bati inivèsite a? Kòman? Kòman? Kibò yo soti? Donk fò w ka vin bay esplikasyon. Donk, le Bureau de la lutte contre le trafic des stupéfiants, ULCC, ou gen biwo, e, alò, kòman yo rele bagay, kontansye administratif, ou genyen biwo UCREF, ou gen tout, gon biwo espesyalize menm nan dola, ok? Fò tout moun sa yo parèt, ok, fò yo parèt vin poze kesyon, ok, nan fòtin mesye a, kibò l sòti. Ou pa panse se kòb don, ou pa panse se ONG? Non, menm don an, fò w bay esplikasyon. Se ke si nèg, si pa egzanp Lanmò 100 jou fè w kado yon kòb la, ok Marc, ok, Lanmò 100 jou parèt li voye yon milyon dola fè w kado. Men, ou gen yon milyon dola k vin sou kont an bank ou, fò yo ka kesyone kòman fè, kibò kòb sa a soti. Ou pa di non, e se Lanmò 100 jou k ban mwen. Ok, a, se Vitelòm ki ban mwen, se Izo k ban mwen, se Babekyou k ban mwen, se Madan Lalin ki ban mwen. Donk, fò ke nou ka kesyone pwovenans kòb la. Mentnan, men kisa w te fè ki fè l te ba w kòb la? Men l te prezidan, li fè anpil bagay. Ki bagay? De Aristide w ap pale wi. Le salaire du président est connu. Nèg KPT yo la kounye an, yo gon salè, yo gon salè aktyèlman la 885 mil dola US pa ane. Donk KPT a pral gen 20, prè de 23 mwa an 7 fevriye a. Nèg sa yo, yo pral milyonè an dola, piske 885 de fwa, sa fè 2, 8, 16, sa fè 1.6 milyon, ok? 85 plis 8 e 8, 16 ankò, sa fè yon lòt e 1.7 milyon 6, ok? Apre sa, 5 e 5, 10, sa fè 1.7 milyon 7. Èske w konprann mwen? Donk, nèg yo pral milyonè san konte koutay ke nèg yo fè nan biwo, nan APN, nan AGD, nan ministè finans, nan DGI, ou konprann, nan ayewopò, nan kontra, nan les fameux contrats bidons, pa egzanp, e Ti Leslie Voltaire, e grangou de son eta, e zo ak po,